Bonjou e bonswa tout zanmi k ap koute nou yo. Nou salye w. E jodi a nou gen yon mizajou pou ou. Jodi a se 27 me 2022. E li soti nan men receivership la oubyen reseptè federal la. Yo di nou konsa la, yo bloke website la. Kote pou nou login nan, nan EminiFX, yo bloke l. Yo di konsa, yo pa gen entansyon pou yo itilize l. Yo pa vle nou itilize l, nou menm ki fè pati klèb la. E yo mande nou pou nou sispann itilize l oubyen sispann eseye itilize l tou. E reseptè a mande nou, e li di nou ke li menm avèk ekip li a, y ap travay pou yo prezève tout e done ki enpòtan yo, oubyen tout data, oubyen tout records ki enpòtan yo. Sa vle di tout enfòmasyon ki enpòtan yo, y ap prezève yo pou nou. E yo mande avèk nou tout ki fè pati klèb sa, pou nou prezève tout e done enpòtan nou yo tou ki fè pati oubyen ki konsène EminiFX, espesyalman e done ki konsène tout e depo nou te fè, e de Bitcoin oubyen de cryptocurrency ki ale sou EminiFX, avèk nenpòt e withdrawal oubyen nenpòt lè ou te retire kòb nan EminiFX tou pou voye sou kont ou, yo mande pou gen tout done sa yo tou, pou kenbe yo. Sa vle di lè w t ap fè tranzaksyon sa yo, lè Coinpayment t ap voye e notifikasyon yo ba ou, e yo di w bagay yo peye, yo mande pou kenbe sa yo. E pa bliye tou nou te fè yon videyo, nou te di w pou, e sizanka yo fèmen website la, pi devan, pou kapab gen done e ou fè screenshot oubyen foto ekran konpitè w la pou yo ka wè ke ou gen prèv ke ou te yon manm. Donk, sa se sa ki pase kounye a, paske nou wè yo bloke website la kounye la. Yo di yo la, e y ap retounen byento, e pou yo kòmanse inisye pwosè, e pwosè pou nou kòmanse jwenn kòb nou yo back. Donk, e si n ap jwenn kòb nou yo back, nou pa konnen, se pa sa yo di nou la, men yo di y ap kòmanse pwosè a, y ap retounen pou yo vin mande nou, e pou yo kòmanse inisye pwosè a. E yo di tou, lè yo vini fè sa, e y ap mande enfòmasyon e ki gen pou wè avèk nenpòt bagay ke ou te fè sou EminiFX, oubyen nenpòt e depo, oubyen nenpòt lè ou te retire kòb, y ap mande ou enfòmasyon sa yo. E yo di, silvouplè, kontinye tcheke website yo a pou plis mizajou. Donk, nou ka wè la, si m ale sou EminiFX, li pa la ankò. E yo di w site la, li pa disponib ankò. Si w klike sou lyen sa, l ap voye w sou paj reseptè federal la. Donk, mezanmi, sa se tout mizajou nou genyen pou jodi a. Reseptè a bloke website la oubyen li kanpe website la pou moman. Kounye a la, ou pa ka fè anyen sou website la, ou pa ka menm antre sou li. Donk, sa vle di, jan m te di nou nan lòt videyo yo, e li te enpòtan pou nou te fè foto ekran nou yo, li te enpòtan pou nou kenbe tout email Coinpayments te voye ba nou lè nou t ap eseye fè depo yo, oubyen lè nou t ap eseye voye kòb e sot nan EminiFX ale sou account nou, paske se sa yo mande nou la pou nou gen tout done yo lè yo kòmanse pwosè a, pou yo wè si nou te ka kòmanse e rejwenn kòb nou yo. Y ap mande nou enfòmasyon sa yo jis pou nou ka pwouve e pou yo ka verifye e avèk EminiFX. Mèsi anpil avèk tout moun ki t ap gade nou. Mèsi pou sipò w. Kontinye pataje paj la, kontinye abòne e renmen paj la, fè kòmantè. Epi tou, n ap retounen avè w yon lòt lè pou yon lòt kout mizajou. Mèsi anpil ankò. N ap mande w pase yon bòn jounen oubyen pase yon bon sware.